Kouman nou ye, kouman nou ye? Se, fò m fè bab sa yo, wi. Yo kòmanse ap bay bon ti pwoblèm la, wi. M jis mwen bezwen fè moun yo wè mayo a. Anyway. Li fè kòmanse fè cho la, man. Bon, e videyo sa ke m ap fè la, e m panse ke anpil moun, anpil nèg kontan nan moman la. E si w se yon fanatik Paris Saint-Germain, a di nan moman la ke w kontan. M konnen gen anpil moun nan moman la ki se fanatik Paris Saint-Germain, paske Neymar vin nan ekip la, epi Messi vin nan ekip la, so, men nou gen yon, mwen renmen misye menm, depi lè misye chwazi Hakimi, Hakimi Achraf, tout moun konnen ki Hakimi Achraf, tout moun ki renmen foutbòl, bagay sa yo, nou konnen Hakimi Achraf. Misye jwe nan Paris Saint-Germain, misye pote nimewo 2. E nan koup di mond lan ki sot pase a la, misye te jwe pou Morocco. Morocco sitiye sou Afrik la la, a di nan kontinan afriken an. A di misye afriken. Men li fèt an Espay, men paran l soti Morocco. So, misye chwazi jwe pou kote paran l soti a. Ou konprann? Anpil fwa, anpil Ayisyen fè l tou, anpil nasyon fè l tou. Ou konprann? So, kòmanse fè cho nan moman la. Yeah, so misye jwe pou, ou ka, ou wè, nan seremoni, ou wè kòman l ap ba manman l love, l ap bo, l ap bagay. So, pa gen moun ki janm konprann. E lè w ap byen kalkile, ou tande lè manman l ap pale, ap di w ki sakrifis li fè pou Hakimi, bagay sa yo, man, se yon bagay ki ekstraòdinè, man. Sa fè love pou manman l ap toujou ekstraòdinè. E, men papa fèt tou, wi, men ou konnen mond lan toujou apresye manman plis paske se poto w fèt 9 mwa, ou konprann, tout bagay sa yo. So, nou pa, e pa la nou ye, ou konprann, e pa nan mwa me nou ye la. So, n ap pale de Hakimi, Hakimi Achraf. Misye fè yon bagay la, nou ba misye non Top G a. Top G a se te, ay, kòman nèg la ki sot nan prizon an la? Ay, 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 misye gen pwoblèm avèk sonje. Anyway, se misye yo te konn ap bay non Top G a, Top G. Kounye a la, se Hakimi. Bon, mwen menm pito yo ba Hakimi prezidan Ayiti la, paske sa misye fè la, se yon bagay ki sa. Mwen m esplike w. So, Hakimi marye avèk Akbo, right? An 2020, sekrètman, a di yon bagay nèg yo fè, m te ka di w, konn wè, pandan Covid la kòmanse la, e, gen anpil relasyon ki kraze, gen anpil relasyon ki fonde tou. Paske, si w anniye w nan kay, ou pa ka fè agoch, ou pa ka fè adwat, kòmsi ou pran moun mete akote w. M panse se sa k rive la. Avèk Hakimi, nan sitiyasyon Hakimi an. So, manzè tou se Espay li soti tou, sa vle di de panyòl. Konprann? De panyòl, ou konprann. So, e pa sèlman moun ki soti, e ou pale espanyòl, se panyòl ou ye. Anyway, so pou moun pa di, oh, e pa, e dominiken, bay, ok. Pou m fè moun konprann. So, sa k pase? Yo marye, yo gen de timoun. Pou wè sa fè m di w, gason pran nòt. Mwen menm, gen de nèg la yo merite pou yo ba yo child support la, e ta dwe ba yo plis ke child support, paske nèg la ap fè timoun nan, li pa vle pran swen, li lage, li pete kouri. Moun sa tou, m konnen bagay pèsonèlman, gen nèg k ap okipe timoun nan kay, peye bay, yo, fanm nan si l ba yo child support, kòmsi m ta ka di w, e son lajan gratis li ye. Sa fè anpil jèn gason nan moman la, yo pè kapon, epi tou sa depan de move eksperyans nèg yo fè, ni fi tou, wi. Men, lè w nan relasyon, depi w pa devan jij la, e, a 98% gason an gen plis chans pou l pèdi. Ou konprann, depi w pa gen prèv konkrèt. Se sa fè, e, wè DaBaby, de rapè ameriken an, te gon pwoblèm ansanm avèk ex mennaj li, li tou filme l. Paske gen de sitiyasyon ou rankontre ansanm avèk fi, dèske w deja konnen y ap plis kwè fi a ke ou menm, fò w gon yon prèv konkrèt pou w ka montre, pou w ka soti tèt ou. Se menm jan tankou lapolis. Lè y ap plis kwè lapolis, men depi w gentan rekòde la, pa gen manti la. Ou konprann? So, se konsa, e mwen menm, m panse depi w wè fi a gentan, sitiyasyon gentan ap chanje yon lòt faz, agiman, ou wè l ap eksite, E fi toujou renmen ba nèg kalòt anvan, men kouri kòmanse rekòde l pa, paske e menm si i ta ba w kou, ou kenbe l, ou kenbe men l oubyen yon bagay, se ou k pral nan prizon. So, sa k pase? Yo marye. Fi a gen 30, fi a gen 12 an sou misye. Yo, ou yon jèn ti gason 24 an, man. Jèn ti gason 24 an. Bon, misye ap fè lajan, misye ap fè plis ke 1 milyon d'euro pa mwa. So, misye ap fè bon lajan la. Misye nan apeprè de 14 milyon euro pa ane, sa vle di kanenpòt 18 milyon dola ameriken. M pa konnen, m pa ka fè matematik la nan tèt mwen, m pa konnen nimewo yo. But, sa k rive ki fè mwen kè moun kontan la, anpil nèg kè yo kontan la, paske gason pase anpil, ou konn, ou pa ka, i difisil, ou ka pran nèg la fin marye avèk fi a la, l ap okipe fi a la, fi a chwazi, wè, menm Kanye West rive, sa rive, malgre Kim Kardashian se yon bilyonè yo di li ye, i still ba mouche child support. E a paske Kanye West pa okipe pitit li, se jisman se yon free money li ye, e pou medam yo, e lajan sa yo y ap mande a, e pa menm sou timoun nan menm yo pral. Ou konprann, se pou tèt pa yo. So, sa ki rive, yo, gade vye lwa, man, se sa fè m di w m rayi lè moun ap pale de egal ego. Nou pa egal ego. Paske si nou te egal ego, fòk feminis yo ta va pale tou de jan, gade lwa k ap, ou konprann, pini gason, petèt ke nou jisman gason. Ou konprann? Menm jan m fè yon videyo la, m pa pale mal de Anie Alerte, anpil moun ki t ap joure. But anyway, li mele, m pa menm ki peye bil mwen. So, antouka, e yo pa ka peye bil mwen. Kiyès nan yo la ki ka peye 7, 8 mil dola pa mwa? Anyway, se pa bagay la sa. So, right? So, sa k rive, manzè al file pou divòs. Men pa gen pwoblèm, ou pa vle rete, pa gen pwoblèm. Si w ap file pou divòs, w ap travay tou, ou file pou divòs, e ben, ou divòs siyen, papye siyen, e men pran wout ou, nèg la pran wout li, m panse se sa konsa l ta dwe ye. Men, lè l mande, se la, spousal financial support, like, lè l mande finans pou se nan lifestyle ke Hakimi te konn ap, kòmsi se Hakimi te konn ap ba l, kòm lifestyle te gentan genyen an, lè te ansanm avèk Hakimi an, le plus souvent, lè w vin divòse, fòk ou toujou kenbe, ou deja gen timoun avèk fi a, fòk ou toujou kenbe l, apre yo di w sa, yon pakèt agiman ke, lè l avè w la, gen de travay li pa fè, li te ka al travay, li te ka al lekòl, oubyen li gen timoun nan avè w la, li oblije pa al travay pou ke timoun se okipe timoun, se yon pakèt bagay. Omwen se konsa yo toujou ye, m toujou ap swiv bagay sa yo. Sa fè mwen menm, m ap ankouraje tout moun, tout nèg gason pran leson de Hakimi, sa l fè a la, m pral ban nou sa l fè la, epi tou, gon bagay yo rele LLC, depi w ap viv lwen, depi w nan Etazini, m pa konn pou lòt peyi yo, fò w gen yon LLC nan, yon LLC, depi w kòmanse ap fè lajan, ou gen biznis. Paske rezon, depi yo ba w yon, depi yo ay sou, depi ke lajan se nan biznis lan, li nan LLC a, LLC, ou konprann, gen de lajan moun yo p ap ka fè sou ou, paske se pa sou non ba yo ye. Ou konprann? So, anyway. So, lè manzè al file, bay sa, al file pou divòs la, li mande bay finans, bay sa yo, pou misye kapab toujou kenbe menm lifestyle la te konn ap, yo te gen ansanm nan. Lè yo gade yo pa wè anyen sou non an Hakimi, boy, yo, this crazy, bro. Yo, bagay sa fè kè m kontan, paske anpil fwa nèg yo ap soufri de sans sa. Kòman fè ou kite avè m, m toujou ap ba w 20, 25 mil dola, 15 mil dola? No, why? Why would I do that for? Men paske nèg yo, lalwa fòse yo, paske gouvènman an gon taks li pran ladan, so, a di gouvènman p ap janm pou gason vre. So, lè yo gade yo pa wè anyen sou non an Hakimi. Sa Hakimi fè, li mete tout bagay sou non manman l. Ni rad, ni jewelry, bay, kòman di bay chenn, bay goumèt sa yo, mont, bay sa yo, tenis, bay sa yo, machin, kay, lajan, tout sou non manman l. Kounye a la, se avè l ou gen kont, ou al sou, ou al dèyè lajan. Li pa gen sou nou. Ou pa gen lajan w ap ka fè. Yo, yo, e, 50 Cent te fè yon bagay konsa tou. M pa konnen se 50 Cent misye t ap swiv oubyen, boy, bro, yo, yo, mwen bagay sa fè m kè m kontan, man. Paske nèg yo sibi twòp, man. De sitiyasyon sa yo, paske lalwa pa, depi w gen yon kont avèk yon fi, lalwa pa sipòte gason. Boy. Mwen ke m mande Bondye, demen si Dye vle la m rich. E pou tout nèg gason fè menm bagay ansanm avèk Hakimi, man. So, manzè p ap jwenn anyen, non. Paske, manzè p ap jwenn anyen paske pa, se avèk Hakimi li gen pwoblèm, sa vle di pa gen anyen sou non Hakimi. Se moun ka di Hakimi se yon pòv li ye la. Nan bon sans, bon sans literalman, li pa gen anyen sou non l. Sa vle di manzè panse la la, paske lè li feel, ou wè vòlèz la, ou wè kòman l pa bon, li gen 12 an sou misye. Sa vle di misye gen 24 an la, manzè gen 36 an. Lè l mande plis ke mwatye. Yo! Bagay ki ka fè nèg la pran lari fou wi apa. Pou nèg la travay di konsa, epi pou w ap mande plis ke mwatye men. Ou wè, yo men, ou pa gen konpasyon, ou pa gen yon ti sansibilite. Yo, oh my God. Kounye a la, li p ap jwenn anyen paske pa gen okenn bagay sou non Hakimi. Tout bagay yo se non manman l. Yo, w ap wè tout nèg ap selebre la paske medam yo panse ke gason dwe yo, ou konprann, sa yo toujou ap di. Bon, se pou deja kite kay paran w, men. E granmoun ki nou, men. Si nèg lan, si nèg fè yon bagay pou ou, se di kè, fè kè w kontan pou sa, men. A nèg ki dwe w, bòz. Nèg la, mwen menm, m toujou di sa, nèg la dwe w si l ansent ou, pandan w ansent lan, men, mouche ta dwe okipe w sa dwa jiskaske ou pare pou retounen travay. Se sa m toujou di. Sa fè m pè, paske m poko gen, m poko nan mezi pou m fè bagay sa yo. Paske m ta vle ke, m pa ta vle pou fi ki ansent pou mwen an ap al nan travay pandan l ansent lan, pa epi tou, pandan l fin fè timoun nan, pou l aprè 2 semèn l ap kouri al travay. Non, m pa vle sa. Fò m kapab okipe l, ou konprann, aprè l aval. Men, bagay kesyon ke m di w la, m kòman m fè di w la, men. Ou ban m, ou ban m, ban m di bagay la klè, ou ban m bòbòt m ba w koulout, kòman m fè di w la? Nou di nou egal ego. Kòman m fè, kòman m fè di w, ou nou egal ego? Si ou ban m bòbòt m ba w koulout, sa vle di nou egal ego la. Men, medam yo pran bagay ke Bondye ba yo a, ki se yon bagay ki presye, ke gason pa ka viv san li. Yo pran l kòm yon metye, kòm yon biznis. Sa fè anpil nan yo, nèg pa respekte yo. Anpil nan yo tou, konprann, kè m pa ka fè mal pou yo, paske jan ou pou, e menm, bon, m pa ka di bagay sa, paske y apre di, e pou pale laverite, y apre di ou rayi fanm, men, jan w pale la konsa, ou pran w baz. M oblije, m pa ta di l, men m oblije di l kanmenm. Jan w pale la konsa, ou pran w. Konprann? Anyway, man. Se yon leson, e, se yon leson misye ba tout nèg la, epi tou, li ajoute tou tout nèg ki gen, ni fi tou, wi. Depi ou gen lajan, w ap fè l bon lajan. Depi ou kòmanse ap fè plis ke 6000 dola pa mwa. Fè moun nan k ap ansanm la, e siyen yon papye nan siyen ke misye ta fè divòs, misye ta pa ka, e gen lajan li pa ka jwenn. Child support la, y ap toujou ba w li kòm gason. Paske se lalwa vòlè, menm si w t ap okipe moun nan. Epi anpil fwa tou, konnen gen fi ki vin ap kriye, yo konn ap bay bagay sa yo nan televizyon, nan kout, w ap gade jij yo. Men gade yo konn ap ba fi a 500, 1000 dola pa mwa. Kòmsi li gon vorasite ki pran l. Lè l nan kout. Ey, zanmi l, zanmi l, lòt zanmi fi l k ap di l, oubyen lòt manman l, ou konprann? Pase manman, wè, ki fè pwoblèm sa yo rive, nou moun ap di toxic la, m di feminism gen toxic tou, ni masculinity. Paske manman, le plus souvent, ap teach ti gason yo pou yo konprann, swa vè la femme, konprann, okipe fanm, fè tout bagay. Mwen menm, m pa kwè nan bagay sa, bagay sa, bagay tan pase. Men epi tou, y ap di ti medam yo tou, e ou pa bezwen gason, e gason pa anyen, ou ka, yo, konprann, bagay la alanvè. Se sa fè relasyon pa ka dire, paske nou gon pakèt vye ide, videyo oksidan yo, lè m di oksidan, nan peyi tankou Etazini, Kanada, Angletè, vye, bon. Peyi sa yo, ide peyi sa yo pa pou, yo pa pou Bondye, yo pa pou relasyon, se kraze relasyon, se kraze maryaj yo ye. So, lè w pran ide peyi sa yo w ap mete nan relasyon pa w, relasyon p ap ka dire, w ap toujou nan pwoblèm. Konprann? Epi tou, pwoblèm rezo sosyo a tou fè anpil fi tou, anpil nèg tou pa ka gen yon bon relasyon, paske nèg la, ou konprann, nan gade sou rezo sosyo la, li wè yon fi la, an nou di, ou avè mennaj ou la menn, kòm gason, kòm gon fi m avè l la. Epi, li gade la, li wè Blondine gen bèl dèyè. Ki nèg k ap ba nan endistri mizik ayisyèn nan k ap fè bèl bagay pou medam? Donk, nèg yo pa konn poste madanm yo konsa. Anyway. So, li wè gwo dèyè bagay sa yo la. Li vle ke mwen menm, si l renmen Blondine, li ka di m, fò m fè sa pou li tou, epi mwen m pa gen kòb. Oubyen m ka gen kòb la pou m fè l. On di m pa gen tout kòb la, m voye l yon bon doktè ki gen lisans, ki pou fè m. M voye l yon bagay chalatan, epi oswa l mouri, oubyen bagay la vin twò gwo, gwo, gwo mò vin twò, ou konprann? Oubyen ke m gen sèlman lajan m voye l al fè l yon bon doktè, tankou yo ka di doktè Miami, kòm lè nou konnen gen doktè Patrick Sendomeng. Epi, paske bagay sa gon yon dat ekspirasyon. Ha, nou pa t konnen sa, paske gon dat ekspirasyon. Se sa fè wè de tanzantan, medam yo, amerikèn yo ke nou toujou ap swiv la, e Kim Kardashian, e Nicki Minaj, ou konprann. Anpil nan yo tou kounye a k ap retire yo tou, menm Blac Chyna fenk ap retire pa l la tou. So, gen yon lòt dam ankò, K Michelle, manzè retire pa l la tou, paske, ou konprann. So, i gon dat ekspirasyon, fò toujou ap fè ti swen. Epi tou, medam yo pa, epi sa k pi mal la ankò, medam yo pa dwe ale nan gym, y al fè, y al pran bagay la ki pi rapid la, se ale pran kout sizo a, oubyen mete silikòn, oubyen retire grès nan vant yo mete nan dèyè a, ok, pa kò, pa gen pwoblèm. Bon, si, kòm nou di Bondye pa egziste, bon, si Bondye egziste la, anyway, bon. So, yo pa dwe ale nan gym. Epi kan yo fin fè l la, doktè preskri yo gym ankò. Se bagay sa, ala de tray. Bon, ou pa vle al nan gym, ou al peye lajan pou fè l, epi kan ou fin fè l, doktè a preskri w. Paske i di w fò egzijibleman fòk ou al nan gym. Antouka, shout out to Hakimi Ashraf. One, bravo Hakimi Ashraf, man.